Bonjour, bonsoir tout le monde. Mwen menm mwen se Ernsley sou non Nesly nan feyton ki rele Amour et Vengeance lan. Jodi a m vini pou m vin di nou ke moman de silans ke nou obsève sou chanèl Ernsley Production an, se paske lekòl la vin re-ouvri. Gen anpil nan aktè yo ki lekòl, gen nan yo ki pwofesè tou. Bon, sa koz ke lè pou nou reyini, pou nou al fè tounaj, repetisyon, sa un peu difisil. Men mete yon ti wòch ravèt sou kè nou, epizòd 10 la li menm l ap travay. E m ap tou di nou ke feyton an l ap fini nan epizòd 10 la. Men, m vin anonse nou yon lòt gwo nouvèl ankò. Nou gen yon mini seri ki pwal soti kote k pwal gen 2 aktè prensipal ki se Nesly and Paco. Pa ban nou manti, sa pwal spektakilè, ekstraòdinè. Pwal gen challenge, fantezi e aksyon. M pa ba w manti, ou pwal anvi gade l, ou pwal renmen gade l, e ou pwal replay li. Paske aksyon yo pwal vrèman, vrèman bèl. Bon, kisa ke ou gen pou fè se abòne, pataje, epi motive nou menm n ap travay pou ou. E mini seri sa m pa ba w manti w ap renmen l paske gen bagay, gen bagay, gen bagay. Bon, n ap di w mèsi pou pasyans ou, mèsi pou fidelite w, mèsi paske ou deside swiv nou. E nou menm tou n ap travay pou ou, n ap pote plezi pou ou. Mèsi, se te Nesly. Tchaw, a byento.